sove peyi sa. G9 an Fanmi Alye kreye e ke pou pa gen goumen nan geto yo. G9 an Fanmi Alye kreye pou nou wè kijan nou kapab fè jounen jodi a e ke pou Ayiti pran wout devlopman, pou peyi sa ka rive pi lwen ke posib. Ankò yon fwa mezanmi, tout moun ki ap gade live sa, pataje live la e n ap mande lapolis e ke misye nan men nou e nou ap fè kontak yo, nou ap fè kontak yo, vin a misye mwen. Vin a misye, vin a misye mwen pou m moutre misye toujou e ke pou anpil moun baze ke m ap pale m pa janm moutre misye. E men towo a, vin non, bese non frè m. Men misye, moun ki konn misye, misye nan men nou. Ok? E misye yo akize ki vyole demwazèl la epi ki tiye l. Ok? Men misye la depi yè, misye vin kache nan zòn nan e ke yo retrase apèl misye nan zòn nan e ke nou menm kounye a nou pran misye, men nou pral remèt li bay lapolis. M ap redi sa ankò. Lapolis nou pral remèt misye ba ou, nou pa bezwen nèg vin avèk pil bakòp la, pil bagay pou vin tire nan zòn nan dènye ta anonse ke nan men nou. Talè nou pral jwenn yon fòmil, yon fason pou nou remèt misye bay lapolis. Ankò yon fwa tout moun k ap gad videyo a mèsi anpil.